Lidè Platfòm Pitit Desalin nan, ansyen senatè, ansyen kandida pou pòs prezidan Jean Charles Moïse kondane deklarasyon prezidan ameriken an. Li kwè se sistèm nou tabli nan peyi an ki pèmèt yon moun tankou Trump kapab pèmèt li pou l fè deklarasyon sa a. N ap tande l toujou nan mikwo Kettia Jean Pierre Telor. M kwè li enpòtan piblikman pou n kondane konpòtman prezidan Lèzetazini an, Donald Trump. An menm tan tou, n ap kondane konpòtman l, men m pa pral etone tou. Se pa Trump ki fè deklarasyon an swa, men se sistèm nan ki fè l. Gouvènman ayisyen an, m pa kwè tou ka reyaji, paske Jovenel Moïse senbolize sistèm nan. Donk se yon deklarasyon mwen gen anpil moun ki pale de li, men menm tan tou m di yo pa gen memwa kout, paske m sonje nan moman kanpay la, m te di yo, ann defann entegrite nou, diyite nou ak souverènte nou, m te di yo an nou konbat enjerans, sa te kapab ede nou ranmase karaktè nou. E m te menm di yo, ann chanje fòm de koperasyon nou genyen avèk mond lan, ann baze nou sou koperasyon Sid-Sid, sa te ka ede nou ranmase diyite nou, ann mobilize resous ke nou gen anndan peyi an, pou n te kapab chèche otonomi nou, e epi n ta rive yon kote n ap chèche sa n rele otodetèminasyon nou. Jodi a, m wè deklarasyon an, se yon deklarasyon ki imilye nou, pèp ayisyen. Men nou pa gen dwa etone, chak fwa nou ka toujou twouve sa. Si Trump pa fè l, gon lòt k ap fè l. Sa ki pi enpòtan, pèp ayisyen, kòman nou kapab fè yon lòt fwa ankò pou nou lanse yon mobilizasyon nou tout Ayisyen pou n pran konsyans, pou n chèche desten nou pa rapò sa Desalin te ban nou kòm aki. Jodi a, nenpòt ki peyi, nenpòt ki pèsonalite politik nan mond lan ap kontinye pase vizaj nou anba pye. Vwala lidè Platfòm Pitit Desalin nan e ki t ap pale konsa, Jean Charles Moïse, nan mikwo Kettia Jean Pierre Telor. Sou bò pa l, ansyen kandida pou pòs prezidan nan dènye eleksyon, òm dafè Éric Jean Baptiste, regrèt deklarasyon sa ki pase anba pye dinyite nou kòm pèp. Li espere sa ap sèvi nou de leson pou dirijan ayisyen yo mete devwa yo opwòp. Li ensiste sou nesesite pou n pran dwa granmoun nou. N ap tande l toujou nan mikwo Radyo Kiskeya, Éric Jean Baptiste nan mikwo Beethoven François Fils. Nou deplore e nou regrèt anpil deklarasyon rasis prezidan ameriken Donald Trump fè sou pèp afriken an, sou frè n ak sè n ayisyen parèy nou yo. Mo betiz sa yo pa fè lonè ditou, yo pa diy de pèp ameriken an. Erezman, se pa opinyon majorite nan yo. Mesye Trump, nou kapab di li se yon trè bon elèv nan trennen nan labou prestij enstitisyon ki rele laprezidans lan. Paske mond lan jounen jodi a se yon pla men li ye. Lè pa bò isit nou menm n ap tolere yon ansyen prezidan ap mache di betiz sal toutan san ke laprès la, inivèsite a, lapolis dè mœurs pa janm pran sanksyon kont li, enben mond lan ap gade nou tou. Li lè li tan pou nou mete devwa pa nou o pwòp pou ke Ayisyen pitit nou kapab rete lakay nou. Se vre ke nou te ede Meriken ke nan Savana pou yo pran libète. Se vre, e se yon verite absoli ke Ayiti se manman libète. Men lè w vle gen rezon devan kras tou, se benyen pou w benyen. Nou menm tou nou gen pa de responsabilite nou paske pandan tout 30 dènye ane yo se tete nad, yon peyi kote se mandisite, fatra eksetera. Sa misye di a li kontrè a kesyon dwa moun, dwa entènasyonal, tout konvansyon yo, men Kisa n ta dwe fè pou n relve diyite nou kòm pèp? Se ògèy nou, nou aprann wont, gen lontan ke nou pa genyen lawonte, gen lontan ke Ayisyen sispann wont, enben fòk nou ranmase diyite nou, fòk nou mete men pou ke nou kapab pran desten nou nan ponyèt. Jodi a, fòk chak grenn Ayisyen met men pou nou rekonstwi peyi nou, pou nou rejwenn diyite nou, pou n pran desten nou nan men nou. Il fòk ke nou kòmanse travay tout bon. Vwala, se òm dafè Eric Jean Baptiste, ansyen kandida a la prezidans nan dènye eleksyon, nan mikwo Beethoven François Fils. Bò kote pa l, direktè egzekitif rnddh lan, mesye Pierre Espérance, e kondane deklarasyon sa ki gravman grav. Li swete pou n pran dispozisyon pou ranmase karaktè nou, pandan li deplore deklarasyon Donald Trump la. N ap tande l toujou nan mikwo Beethoven François Fils. Non ke l trete peyi sa yo, se pa de bagay ke nou menm nou kapab repete. tèlman se yon bagay sal, se yon bagay, se yon fatra, li choke nou anpil, se yon bagay ki ekstrèmeman grav. Li klè ke pèp ameriken an, antouka sila yo ki vote Trump e te gen Ayisyen ladan yo tou, yo te konnen Donald Trump se yon moun ki rasis e anpil, genyen yon seri de kategori moun ke li pa renmen, sitou nwa yo, imigran yo, li te toujou gen yon pozisyon rasis avè yo. Men sa ki grav la, se lefèt ke jounen jodi a, se kanmenm li vin prezidan Lèzetazini, kote ke li fè yon deklarasyon konsa ki trè rasis, nou kapab di se yon vyolasyon grav dwa moun, e sa se yon bagay ki revòltan. Nou menm tou nou gen pa de responsabilite nou paske pandan tout 30 dènye ane yo se tete-nad, yon peyi kote se mandisite, fatra eksetera. Sa misye di a li kontrè a kesyon dwa moun, dwa entènasyonal, tout konvansyon yo, men Kisa n ta dwe fè pou n relve diyite nou kòm pèp? Ranmase karaktè nou, pran diyite nou kòm pèp, se lè peyi a, peyi a vin gen yon, sa nou ta rele yon tip de sitwayen angaje e aktif, ki respekte tout nòm yo e ki respekte tout valè yo, tout prensip dwa moun, kote ke se enterè kolektif la ke yo wè. Li dwe bò kote sitwayen yo e an menm tan dirijan nou yo tou, paske li inakseptab jounen jodi an, lè w rive nan ayewopò entènasyonal la, w ale la pou w gade dè Ayisyen k ap pase 4, 5 jou, pafwa 6 jou la devan èpòt la, pou al chèche lavi miyò nan yon lòt peyi. Sitwayen yo leve kanpe e kont sa. Sa vle di, eta de dwa ke nou vle, ke moun di yo vle konstwi anndan peyi sa, yo pa ka konstwi li avèk bagay sal, bagay dezoblijan ke moun ap di sou moun kote ke y ap atake diyite moun. Vwala, direktè egzekitif rnddh la, mesye Pierre Espérance, n ap pwoche de lè fatidik tranbleman de tè 12 janvye 2010 lan. Nou sonje se egzakteman a. Esklavaj la pa t aboli, ebyen jounen jodi a yon moun tankou mesye Trump pwobableman t ap gen esklav. E se yon moun w ap mande lè l fin bay yon moun nwa lamen èske l pa lave men l? Paske pou jan misye eksprime l la, sa pa gen dout sou li e Nasyonzini di pa gen lòt mo, se rasist sa ke l fè a. Sa pa vle di se pèp ameriken an ki rasis, sa pa vle di se tout Etazini an ki rasis, nou wè sa, nou wè valè ameriken ki leve kanpe kont li. Dayè se yo menm ankò ki mete l deyò, yo ta kouvri pou li. Donk se li menm ki gen pozisyon sa. Gouvènman ayisyen an, n ap vin avèk reyaksyon n, èske gouvènman ayisyen an reponn nan nivo, nan wotè atak mesye Trump fè kont pèp ayisyen? Nou ka di non. Dayè tout moun t ap tann nan yon ka konsa, se prezidan an menm ki pou te reyaji. Piske diplomasi a se chan pa l ki depann dirèkteman de li. Non, jiskaprezan n ap pale la, e pral gen yon jounen, 24 èdtan depi ke deklarasyon sa fèt. Sa nou genyen nan men nou, nou gen yon pa deklarasyon anbasadè ayisyen an nan peyi Etazini, Paul Altidor, fòk nou di se youn nan anbasadè trè aktif ke peyi Dayiti genyen, e ki nan Washington, ki li menm te reponn e ki te kondane fòmèlman e pawòl prezidan Trump yo, e li te fè konnen tou se li, kontrèman a chanselri a ki te sipoze anonse sa, Se li menm ki te di ke chanselri ayisyèn nan ta sipoze rankontre, konvoke, chanselri ayisyèn nan t ap konvoke chaje dafè ameriken an pou klarifye sa k te di a. Donk, men chanselri a li menm li pa di sa. Men se Altidore ki di sa. E Altidore tou pale de anpil anpil kout fil li resevwa nan men anpil ameriken e ki ap prezante eskiz yo wont pou prezidan sa ke yo genyen an. Se sa l revele nan deklarasyon l fè nan plizyè medya ameriken. Men pa bò isit, nou kab di pratikman silans radyo bò kot gouvènman an. E jodi a, prezidan an te devan laprès. Se te okazyon pou l te pale pandan seremoni 12 janvye a, men li pa fè li pa fè ankenn deklarasyon sou zafè sa. Men sa gouvènman ayisyen an di. Gouvènman peyi Dayiti an di ke li estomake, li pran chòk lè l ap tande pawòl, e jiskaprezan ofisyèlman gouvènman ameriken an pa demanti, ke ògàn de près ameriken yo di prezidan ameriken an di e ki t ap refere l a sèten pèp o pliryèl, ladan yo pèp ayisyen an, e li te pale, e nou, e li te mal pale, e pou pi piti sa kapab di 'san respè, e kote deklarasyon sa yo, si se vre, Se te yon ensilt yo te ye pou pèp yo e pèp ayisyen. Nòt la pale, li di ke bon nou kwè, fòk nou kwè ke yon lòt fwa ankò, se yon veritab mepriz nan tèlman deklarasyon sa a yo, se deklarasyon ki ap vekse e pèp ayisyen an e de deklarasyon ki merite kondane, ki pa koresponn ditou ak sajès e met dlo nan diven e kapasite pou fè disèneman ke tout otorite e politik, sa vle di sa pou di, sa pou pa di, kilè pou di l, ki kote pou di l, ke tout otorite politik sipoze ki nan gwo fonksyon pratike. Donk yo di si deklarasyon sa, paske toujou gon dout bò kote gouvènman ayisyen. Gouvènman ayisyen an, sepandan, di l kondane avèk fèmte pawòl terib sa yo ki pa gen non, e si se ta vre e ke prezidan ameriken an ta pwononse yo, yo inakseptab paske yo t ap reflete, toujou o kondisyonèl, yon vizyon senplis e rasis ki pa chita sou anyen, pawòl do pye anfle, e de kominote e ki soti nan toyo pèp ayisyen an ki ap viv nan peyi Etazini e pou tout kontribisyon Ayisyen ki nan peyi Etazini yo bay nan devlopman peyi sa a. E anplis, toujou o kondisyonèl, si se ta vre, anplis de sa, pawòl sa yo t ap depaman ak tout kalite rapò e nan istwa 2 peyi sa yo, zanmitay ki trè long ke Ayiti gen ak peyi Etazini, kote youn toujou tou pre lòt, 2 peyi kote 2 pèp yo ini e 2 pi ansyen repiblik ki genyen nan emisfè la. Èske n dwe raple ke Ayiti ak Etazini, nòt la k ap pale toujou, yo tou yo te toujou yo kwaze depi nan lanne 1779, lè 500 sòlda, dat sa nou potko Ayisyen, yo di 500 sòlda ayisyen, paske se apati de 1804 nou vin Ayisyen. E lè 500 sòlda ayisyen ki te gen nan tèt yo jeneral Lafayette, te al mennen batay bò kote Ameriken yo nan lagè endepandans Etazini. Bon, petèt, m pa konnen si se te pou konsolide endepandans lan, men Etazini se 1776 li pran endepandans. E soti apati de 1814, nòt la k ap pale toujou, gen plizyè santèn Ayisyen, wi dat sa a, e nou te Ayisyen ki te patisipe nan batay ki te fèt nan New Orleans pou te pwoteje endepandans amerikèn nan, lè Britanik yo te vle pou yo te retounen pou yo te vin pran koloni yo a. Rapò ant 2 peyi yo, yo vin nan pi dyanm lefèt ke plizyè milyon pitit fi ak pitit gason peyi Dayiti ki ap kontribye e ki kontribye e ki ap kontinye kontribye e nan afè bon lavi miyò nan peyi Etazini e ki ap kontinye tou nan sa nòt la di nan grandeur de l'Amérique. Bon nou tout nou se Ameriken. Etazini, bon nan grandeur de l'Amérique se Ameriken ki pale konsa de tèt yo. Epi yo pale tou de solidarite e ou pa bezwen kòmande, sa rele spontane, e ki genyen pèp ameriken an anvè pèp ayisyen an, kwè nan lè de sans, nan moman difisil, e kote ke e depi lontan ki kore e ki vin tounen e fondanatal nan zanmitay sa pa gen anyen ki ka kraze l. Donk gouvènman ayisyen an lanse yon apèl pou respè dinyite pèp yo e pou prezève tradisyon imanis ke Etazini toujou bay tèt li, ansanm avèk lòt valè ki chita sou solidarite, sou moun ki gen kouraj, e sou respè, e moun ki kapab ede lòt moun, e diferans, e sa rele divèsite, ke peyi sa, Etazini, pandan tout istwa l rive konstwi yon kote pou libète chita, e yon peyi ki akeyi plizyè milyon imigran ki soti toupatou nan tout kwen glòb lan. Vwala, men nòt gouvènman ayisyen sou atak ke prezidan ameriken an fè kont peyi Dayiti ayè. Donald Trump tante jounen jodi a pou l soti nan petren ke l mete tèt li an, paske gon leve kanpe jeneral kont li sou tout planèt lan, nan moman l te fè deklarasyon sa a yè nan yon reyinyon sou kesyon imigrasyon, li t ap mande poukisa sa yo bezwen Ayisyen sa yo, poukisa moun ki soti nan peyi latrin sa yo ke y ap vin mennen vin pa bò isit la, poukisa se pa blan je vèt ki soti nan Nòvèj yè m te resevwa premye minis lan, se sa l te mande. Jounen jodi a, l pa kapab di ke l pa t di l, paske te gen anpil temwen, men l di e pa t konsa l te di l. kwè anpil fwa se atravè tweet, paske li menm se twitokrasi li pratike, ke prezidan ameriken an reyaji konsènan polemik sa ke l pete. E se li menm ki mèt li, se li ki achitèk li, se li ki monte l. E ki mete l an difikilte pou moman an, ebyen l ap eseye wè si l te kapab soti pandan ke l t ap chèche yon konpwomi ak Kongrè a sou dosye imigrasyon, sitou pou prèske 700 000 jèn ke l soti pou l mete deyò ki grandi nan peyi Etazini ke gouvènman Obama te pwoteje. Daprè sa l di, li menm k ap pale, langaj ke m te itilize pandan reyinyon an, li menm li rekonèt wi, se te yon langaj ki te di nan pawòl ke m te di yo, men mo yo di m di yo, se pa t konsa m te di yo, daprè sa milyadè la deklare. Men li pa rive konvenk pèsonn. Kèk minit apre, gen senatè demokrat la Dick Durbin, e ki te prezan nan reyinyon an, li fè konnen e l redi l ankò ke prezidan an te itilize mo sa a plizyè fwa, yon mo ki veksan pou pèp sa yo, pèp ayisyen ak pèp afriken an. Senatè a konfime l. E mo ke prezidan te itilize yo, se sa ke w wè yo te rapòte yo, jan ke n te di a dirèkteman pandan ke n t ap patisipe nan rankont lan. Bon, mo sa yo, se pa di yo di ankò. Se de pawòl abjèk, se de bagay ki bay moun repiyans, se sa bò kote pa l, yon senatè repibliken, Jeff Flake, deklare, ki se yon konsèvatè, men ki pa danse kole ak Donald Trump. Se sa l denonse. Alòs, e lè yo mande Mezon Blanch reyaksyon ni, li pa t konteste pawòl la. Li pa janm demanti l jiskaprezan. Li fè konnen sèlman Prezidan Trump se yon moun k ap goumen pou pèp li, e pèp ameriken an l ap defann. Bon, yo di nan yon fraz ke gouvènman ayisyen an denonse pawòl sa yo, e yo di ki inakseptab, ki odye, a abjèk, e ki reflete yon vizyon senplis ak rasis, se sa yo di nan tèks lan. Men an Afrik, Inyon Afrikèn deplore pawòl sa yo ki blese Afriken yo. Yon peyi tankou Botswana, li konvoke anbasadè ameriken an pou l mande l de ki prevyen konsènan deklarasyon Trump yo. Li estime ke remak prezidan ameriken an e fè a, li pote yon gwo kou nan relasyon diplomatik ant Washington ak peyi afriken yo. Epi, kòmsi de rien n'était, menm Trump sa k ap joure pèp nwa yo, ebyen jounen jodi a li te pran lapawòl e nan deklarasyon pou l pale de omaj bay Martin Luther King, e piske gon jounen ferye lendi nan tout peyi Etazini pou Martin Luther King, e pandan yon diskou nan yon seremoni tou brèf kote ke l pale de rèv egalite, libète, jistis ak lapè Martin Luther King te enkarne, li t ap defann dwa sivik e dwa nwa ameriken yo, li salye nan li yon nonm li di ki chanje wout listwa. Men, lè jounalis yo t ap poze l kesyon, men nonm sa a, se yon nonm nwa li ye wi, men yè ou pa sonje sa w te di? Li pa reponn. Prèske nan menm moman an, e genyen chèf diplomasi l la, Rex Tillerson, ki t ap defann valè amerikèn yo nan yon diskou sou respè, daprè sa l t ap di, kote l t ap fè elwanj pou divèsite Etazini se yon potomitan ak diferans ke yo aksepte nan sosyete amerikèn nan. Alòske yè deba sa a ladan ni sou kesyon imigrasyon, kesyon sansib, ebyen misye sa l te bliye li pa t di. Mwen vle yon sistèm imigrasyon ki chita sou merit, kote moun yo ap ride peyi nou an pou ale pli lwen, daprè sa l di jounen jodi a. Li denonse ak tout fòs li e pwojè ke yo te prezante l yè a. E paske li di tout moun sa, li te mande, poukisa pou n ap chèche pil moun sa yo ki soti nan peyi latrin sa yo, peyi de merd sa yo, poukisa pou yo vin isi? E poukisa nou bezwen tout Ayisyen sa yo? Se sa, se sa l te mande, avèk moun ki soti ann Afrik yo. Poukisa e pa moun n al pran Nòvèj, daprè sa yo rapòte. Donk lè l t ap fè referans ak Ayiti ak peyi afriken. Jodi a li di konsa ke M pa t janm pale mal konsa pou m te joure, pou m te vekse Ayisyen yo. E li di, men sepandan, Ayiti an se yon peyi nou konnen ki malere dèyè chire, li di trè pòv, e se yon peyi ki nan gwo difikilte, daprè sa l di, men l di, e nan fòmil li an, l toujou gen relasyon mèveyez avèk Ayisyen yo. Wo Komisarya Nasyonzini pou Refijye yo deplore pawòl sa yo ki choke tout moun e ki se yon wont. Li di, M dezole, pa gen lòt mo pou n itilize, se yon pawòl rasis ki soti nan bouch prezidan ameriken an, selon pòtpawòl HCR la, Rupert Colville. Ansyen vis prezidan demokrat la, Joe Biden, li menm tou, li denonse Donald Trump. Li di se pa konsa yon prezidan ta dwe pale e se pa konsa yon prezidan dwe konpòte l. Men sitou, Se pa konsa yon prezidan dwe panse. Nou vo mye ke sa Trump ap fè de nou an. Se sa vis prezidan demokrat la, ansyen vis prezidan demokrat la, Joe Biden deklare. Epi Nasyonzini, nou te di w Òganizasyon Nasyonzini an denonse pawòl Donald Trump ke l kalifye, ki kalifye peyi sa yo de peyi de merde. Loni di pawòl sa yo, yo chokan, se de lawont e se de pawòl rasis. Reyaksyon, gen ansyen prezidan Sena ayisyen an, Ronald Larèche, ki pa kache endinyasyon l apre deklarasyon prezidan ameriken Donald Trump, e deklarasyon w konnen l fè a. E Ronald Larèche mande gouvènman an, e atravè diplomasi l, pran pozisyon sou deklarasyon sa a. Ansyen prezidan Sena a raple Donald Trump Ayiti te ride Etazini e nan batay Savana a. Senatè Larèche ankouraje tout aktè nan lavi nasyonal la mete tèt yo ansanm pou chanje imaj peyi a yon fason pou lòt nasyon kapab respekte nou. N ap tande l. Premyè fwa prezidan ameriken an fè de deklarasyon entanpestiv. Se la pou la premyè fwa li ensilte pèp ayisyen an. M panse se yon deklarasyon ki li menm nou kapab di se yon deklarasyon rasis. Li pwouve yon lòt fwa ankò li menm se yon rasis. M panse nou depase sitiyasyon sa a e bagay sa yo pa alamòd ankò kote gen de dirijan. Si se te yon sitwayen ameriken ki te fè l, omwen ki pa t okipe yon wot fonksyon. Lè se yon prezidan ki fè l, m panse sa a li gen yon lòt apresyasyon, li gen yon lòt konotasyon. M panse pou listwa e nou menm nou ede pèp ameriken an pou rive kote l ye la. E se Ayiti se premyè repiblik nwa endepandan di mond. Nou nou gon istwa, nou ede pèp ameriken an pou l te pran endepandans li. A Savana nou batay prè de 500 sòlda ayisyen ale ede pèp ameriken an pou yo te kapab jwenn endepandans yo. Jodi a la men rezilta ke nou menm nou twouve. M panse minis afè etranjè a gen pou responsablite pou li te kapab envite anbasadè ameriken an pou l ta kapab bay dè eksplikasyon sou kesyon sa a. Answit, fòk minis afè etranjè la te kapab rele anbasadè ayisyen an ki akredite Ozetazini pou l ta kapab raple l, pou l te kapab pase l dè enstriksyon. Paske sa pa ka pase kòm yn lèt a la pòs. Nou pa kapab gade sa malgre gen dè reyaksyon ki fèt, m panse reyaksyon sa yo pa sifizant e Leta ayisyen dwe pran dè dispozisyon konsènan deklarasyon sa a ke prezidan ameriken an fè. Ensilte pèp ayisyen an konsa a plizyè repriz, m panse sa gon lòt e Donald Trump gon lòt ajanda pou pèp ayisyen an. Nou menm kòm pèp ayisyen tou, nou menm kòm sitwayen ayisyen, nou dwe ranmase karaktè nou, nou dwe bay peyi yon lòt oryantasyon, nou dwe kounye a la kòmanse konprann sa k ap pase a, e nou menm fòk nou kapab kòm dirijan, fòk nou menm nou pran desten peyi an men. Nou pa kapab toutan nou batay, nou batay, nou batay, n ap kraze yon peyi epi jodi a la kòman dè dirijan aletranje ap trete pèp ayisyen an de merd. Vwala ansyen prezidan Sena, senatè Nòdès, Ronald Larèche. E pou reyaksyon toujou nan sektè politik lan, e genyen pati Fusion Social Démocrate Haïtien e ki kondane deklarasyon prezidan ameriken an, Donald Trump, li kalifye Ayiti jan ke n konnen an. Prezidan pati a, Edmond Supplice Beauzile, kwè deklarasyon sa se yon deklarasyon rasis. Li montre nesesite pou Ayisyen travay pou chanje eskanp figi peyi a nan eli moun ki gen kapasite pou dirije peyi a. N ap tande ansyèn senatris Edmonde Supplice Beauzile, dirijant Fusion, nan mikwo Kettia Jean Pierre Telor. Nou deplore deklarasyon sa yo ki pa gen lòt non ke yon deklarasyon rasis e nou di ke nou menm antan ke pèp, nou pa kab konsidere ke deklarasyon prezidan Trump fè a, li fè l inikman pou Ayisyen k ap viv Ozetazini oubyen Ayisyen ki natiralize ameriken, li fè l kont nou tout kòm kont nou tout pèp ayisyen, e kèlkeswa kote n ap viv la, e li fè l kòm li fè l kont pèp nwa la kareman, li fè l kont pèp ayisyen e kont pèp afriken, paske nan pwopo ke l ta teni, li ta di ke li poukisa se pa Nòvejyen ki vin lakay li. Donk sa ta vle di ke se sa ki montre nou bokou plis ke pawòl sa l gen koulè rasis ladan l. E nou di ke prezidan Trump bliye, li pa mande staff li enfòme l sou listwa peyi, istwa peyi l pou l konnen ke ki wòl Ayiti jwe nan endepandans Etazini e ke kòm premyè repiblik nwa, kòm tèren Toussaint Louverture, tèren Desalin. Nou se yon pèp ke tout nasyon rekonèt pou wòl nou jwe nan listwa peyi, nan listwa peyi yo, nan listwa mond lan. E nou a kèlke jou, hein, a 3 jou de anivèsè Martin Luther King, e nou di ke se endiy ke yon prezidan fè yon deklarasyon konsa. Nou mande pou gouvèneman an, prezidan repiblik lan, li menm, pou an ijans, pou l mande Mezon Blanch ke yo prezante ekskiz yo bay pèp ayisyen. Wi, se te Edmonde Supplice Beauzile, dirijant Fusion, lidè Platfòm Pitit Desalin nan, ansyen senatè, ansyen kandida pou pòs prezidan Jean Charles Moïse kondane deklarasyon prezidan ameriken an. Li kwè se sistèm nou tabli nan peyi an ki pèmèt yon moun tankou Trump kapab pèmèt li pou l fè deklarasyon sa a. N ap tande l toujou nan mikwo Kettia Jean Pierre Telor. M kwè li enpòtan piblikman pou n kondane konpòtman prezidan Lèzetazini an, Donald Trump. An menm tan tou, n ap kondane konpòtman l, men m pa pral etone tou. Se pa Trump ki fè deklarasyon an swa, men se sistèm nan ki fè l. Gouvènman ayisyen an, m pa kwè tou ka reyaji, paske Jovenel Moïse senbolize sistèm nan. Se yon deklarasyon mwen gen anpil moun ki pale de li, men menm tan tou m di yo pa gen memwa kout, paske m sonje nan moman kanpay la, m te di yo, ann defann entegrite nou, diyite nou ak souverènte nou, m te di yo an nou konbat enjerans, sa te kapab ede nou ranmase karaktè nou. E m te menm di yo, ann chanje fòm de koperasyon nou genyen avèk mond lan, ann baze nou sou koperasyon Sid-Sid, sa te ka ede nou ranmase diyite nou, ann mobilize resous ke nou gen anndan peyi an pou n te kapab chèche otonomi nou, e te di n ta rive yon kote n ap chèche sa n rele otodetèminasyon nou. Jodi a, m wè deklarasyon an, se yon deklarasyon ki imilye nou, pèp ayisyen. Men nou pa gen dwa etone. Chak fwa nou ka toujou twouve sa. Si Trump pa fè l, gon lòt k ap fè l. Sa ki pi enpòtan, pèp ayisyen, kòman nou kapab fè yon lòt fwa ankò pou nou lanse yon mobilizasyon nou tout ayisyen pou n pran konsyans, pou n chèche desten nou pa rapò sa Desalin te ban nou kòm aki. Jodi a, nenpòt ki peyi, nenpòt ki pèsonalite politik nan mond lan ap kontinye pase vizaj nou anba pye. Vwala lidè Platfòm Pitit Desalin nan e ki t ap pale konsa, Jean Charles Moïse, nan mikwo Kettia Jean Pierre Telor. Sou bò pa l, ansyen kandida pou pòs prezidan nan dènye eleksyon, òm dafè Éric Jean Baptiste, regrèt deklarasyon sa ki pase anba pye dignite nou kòm pèp. Li espere sa ap sèvi nou de leson pou dirijan ayisyen yo mete devwa yo opwòp. Li ensiste sou nesesite pou n pran dwa granmoun nou. N ap tande l toujou nan mikwo Radyo Kiskeya, Éric Jean Baptiste nan mikwo Beethoven François Fils. Nou deplore e nou regrèt anpil deklarasyon rasis prezidan ameriken Donald Trump fè sou pèp afriken an, sou frè n ak sè n ayisyen parèy nou yo. Mo betiz sa yo pa fè lonè ditou, yo pa diy de pèp ameriken an. Erezman, e se pa opinyon majorite nan yo. Mesye Trump, nou kapab di li se yon trè bon elèv nan trennen nan labou vestij enstitisyon ki rele laprezidans lan. Paske mond lan jounen jodi a se yon pla men li ye. Lè pa bò isit nou menm n ap tolere yon ansyen prezidan ap mache di betiz sal toutan san ke laprès la, inivèsite a, lapolis dè mœurs pa janm pran sanksyon kont li, enben mond lan ap gade nou tou. Li lè li tan pou nou mete devwa pa nou o pwòp pou ke Ayisyen pitit nou kapab rete lakay nou. Se vre ke nou te ede Meriken ke nan Savana pou yo pran libète. Se vre, e se yon verite absoli ke Ayiti se manman libète. Men lè w vle gen rezon devan kras tou, se benyen pou w benyen. Nou menm tou nou gen pa de responsabilite nou paske pandan tout 30 dènye ane yo se te tenad, yon peyi kote se mandisite, fatra eksetera. Sa misye di a li kontrè a kesyon dwa moun, dwa entènasyonal, tout konvansyon yo, men Kisa n ta dwe fè pou n relve diyite nou kòm pèp? Se ògèy nou, nou aprann wont, gen lontan ke nou pa genyen lawonte, gen lontan ke Ayisyen sispann wont, enben fòk nou ranmase diyite nou, fòk nou mete men pou ke nou kapab pran desten. desten nou nan ponyèt. Jodi a, fòk chak grenn Ayisyen met men pou nou rekonstwi peyi nou, pou nou rejwenn diyite nou, pou n pran desten nou nan men nou. Fòk ke nou kòmanse travay tout bon. Vwala, se òm dafè Eric Jean Baptiste, ansyen kandida a la prezidans nan dènye eleksyon, nan mikwo Beethoven François Fils. Bò kote pa l, direktè egzekitif rnddh lan, mesye Pierre Espérance, e kondane deklarasyon sa ki gravman grav. Li swete pou n pran dispozisyon pou ranmase karaktè nou pandan li deplore deklarasyon Donald Trump la. N ap tande l toujou nan mikwo Beethoven François Fils. Non ke l trete peyi sa yo, se pa de bagay ke nou menm nou kapab repete, tèlman se yon bagay sal, se yon bagay, se yon fatra ki choke nou anpil, se yon bagay ki ekstrèmeman grav. Li klè ke pèp ameriken an, antouka sila yo ki vote Trump, e te gen Ayisyen ladan yo tou, yo te konnen Donald Trump se yon moun ki rasis anpil, genyen yon seri de kategori moun ke li pa renmen, sitou nwa yo, imigran yo, li te toujou gen yon pozisyon rasis avè yo. Men sa ki grav la, se lefèt ke jounen jodi a, se kanmenm li vin prezidan Lèzetazini, kote ke li fè yon deklarasyon konsa ki trè rasis, nou kapab di se yon vyolasyon grav dwa moun, e sa se yon bagay ki revòltan. Nou menm tou nou gen pa de responsabilite nou paske pandan tout 30 dènye ane yo se te tenad, yon peyi kote se mandisite, fatra eksetera. Sa misye di a li kontrè a kesyon dwa moun, dwa entènasyonal, tout konvansyon yo, men Kisa n ta dwe fè pou n relve diyite nou kòm pèp? Ranmase karaktè nou, pran diyite nou kòm pèp, se lè peyi a vin gen yon, sa nou ta rele yon tip de sitwayen angaje e aktif, ki respekte tout nòm yo e ki respekte tout valè yo, tout prensip dwa moun, kote ke se enterè kolektif la ke yo wè. Li dwe bò kote sitwayen yo e an menm tan dirijan nou yo tou. Paske li inakseptab jounen jodi an, lè w rive nan ayewopò entènasyonal la, w ale la pou w gade dè Ayisyen k ap pase 4, 5 jou, pafwa 6 jou la devan èpòt la, pou al chèche lavi miyò nan yon lòt peyi. Sitwayen yo leve kanpe e kont sa. Sa vle di, eta de dwa ke nou vle, ke moun di yo vle konstwi anndan peyi sa, yo pa ka konstwi li avèk bagay sal, bagay dezoblijan ke moun ap di sou moun kote ke y ap atake diyite moun. Vwala direktè egzekitif rnddh la, mesye Pierre Espérance. N ap pwoche de lè fatidik tranbleman de tè 12 janvye 2010 lan. Nou sonje se egzakteman.